Se ou k vle. Fanm leta peyi. Lè m gade lari a, tout bagay chanje. Timoun san lekòl, lavi ap deperi. Manman ap kriye, papa pa ka manje. Lapli tonbe, men solèy pa briye. Nou fè tout sa yo mande, men nou toujou pi mal. Nou leve, nou lite, yo kontinye kale pa. Fout leta peyi m, se nou ki peye konsekans. Nou kriye, nou priye, men nou toujou nan menm dans. Fout leta peyi m, lavi tounen soufrans. Menm si lanmou la, nou pèdi tout espwa ak sans. Maten an leve ak zam ap chante, lapè tounen istwa granmoun rakonte. Travay pa genyen, lespwa disparèt, jenn yo pran lanmè, lanmò fè bankèt. Men jou va jou, nou pa p rete konsa. Solèy la va klere sou nou ankò, mwen kwè sa, nou p ap dekouraje. Yeah. Lè m gade la na, la na da na na, la na da la na. Oh, nou fè tout sa yo mande, men nou toujou pi mal. Nou leve, nou lite, yo kontinye kale. Yo man. Shit man, dat m di w m ap tann ou devan lakay mwen ou pa janm vini, sa k pase frè? Moto a te gen pwoblèm, w ap travay avè m w ap di moto gen pwoblèm, bon kòb m ba w ou pa ka ranje moto sa byen frè. Yo m pa ka tann ankò non frè, paske m gen randevou ak yon nèg la. Jodi a fò m antre nan zòn Danban wi frè, tout kou fò m antre jodi a wi. Non m pa ka pèdi tan, fò fè vit frè. Yo, se ou m ap tann la frè, solèy la cho deja menn. M ap swe yon bon solèy frè epi w di w ap vini. Non frè, fè sa vit frè. M pa ka pran tan toujou, fè sa vit. Yo, ou wè menn, m pa nan pale anpil avè w frè. M ba w 2 minit frè. Ou wè m pa parèt rapid frè. W ap pèdi travay ou a oubyen bil ou menm. Kisa? M pa nan tenten sa frè. Bon m ba w moto, epi m ap ba w kòb epi w pa ka vin pran m rapid. Yo m pa ka tann ankò frè. Menm swe m ap swe yon bon solèy menn. Shit. Yo konnen m deja m pa ka kanpe nan la anpil gen polis deja frè. Fè sa vit. Bigen, sa nou fè la? Mennen depite a pran nèg mete nou yon kote nèg nou ale. Bon, nou wè ta pran nou kounye a pou nou trete lòt bò a. E, apa de sa, depi ti vòlè a te avè nou an, nou pa wè l non. Depi talè m ap dèyè pa wè l non kote nèg la mete nan barak la. Pou li paske se avè nou li rete kòm, ban m di sa byen, kòm lè jou depite a di nou sa. Wè, m ap tou pete sèvèl li. Kote mwen, w ap wè, m ap fouye anba li, m tou sèvèl pou wè. M ap tou pete sèvèl li paske depi yon nèg avè nou, li pa lafwa konsa. Enben, n ap leve pou n al gade, pou n al gade kote nou jwenn mesye a ki te nou. Enben, n ap rete la toujou nan ti lonbraj sa. Ou sonje? Rad sa yo m sot vòlè yon nèg, mete byen an, dam mete yon ke rad chèch yo. Paske nou pa gen, nou pa gen moun ki pou ban nou rad pou nou mete. Se pran n ap pran fè moun yo. Ou wè depi m wè pita m ap vòlè. Ou wè m pran ti tenis la nèg m ay jwenn depite a ou konnen m pa ka. Men, an nou rete nan ti lonbraj sa toujou tande nèg. Ou kwè? N a leve bò blòk 3 zòn, 4 zòn, n a leve gade si nou jwenn. Non, nou pa ka ret la non, kounye a si yo vin jwenn nou la, y ap fout nou enpe kalòt pou tounen tande. An rete la. Mwen ka tounen. Yo ka vin ban nou kalòt la. Chita, chita la lè nou vini. Ok, m ap pran kalòt pou ou. Y ap vin ba w kalòt a w. Men gen plizyè wòch atè la, sa nou pa ka bat. Shit. Depite a ban m chèche de seri piti, man. Met piti yon kote nan yo deplase, man. Gade kaka, mesye. E m ap nan solèy. M ap swe, man. Shit. Bagay sou mwen, man. Nan mande m kote m pral jwenn piti sa yo pa konnen, man. Wè ka m ap chèche toujou mwen. Fon ti poze m la. La bon bon ti pye bwa, m pran bon ti lonbraj mwen la menm. Jodi a fò m antre tout kou. Nan zòn nan fò m kraze jodi a, m ap fè moun kouri, m ap pete bouda moun. Menm si se pa mwen k ap antre, men depi nèg yo fin kraze, yo di m yo kraze, m ap antre kanmenm. Mwen panse ansanm avèk pwoblèm peyi m. M wè timoun sa yo, franchman m vin pa konprann sa k ap pase konsa. Tou de timoun yo, Mwen pati, m pa konnen jan timoun sa yo gaye. M pa konn kisa m fè moun isit, m pa konn kisa m fè moun yo, kisa m gen avèk moun yo. Yo pa vle wè m nan yon nivo konsa, m pa konprann. Kounye a e timoun yo k ap peye sa. Bon. M ap sonje Jasmine te di m, li te rele m, li te di l ap vin kote m. M ap tann li. Yon bagay pou l di m, m pa konnen kisa l ap pral di m. M ta swete sa l pral di m nan, se yon bagay m ap jwenn, se yon pawòl l ap di m omwen k ap soulaje m, paske jan m ye a m pa santi m alèz ditou ditou. Mete nèg yo yon kote men yo deplase men. E sa mwen a nèg sa yo wi men. Pakèt bann piti lari men. Ou mete yon kote yo deplase men. Gad kot map jwenn piti sa yo men. Map chèche, map chèche. Anm leve. Maten an leve ak zam ap chante. Lapè tounen istwa granmoun rakonte. Travay pa genyen, lespwa disparèt, chenn yo pran lanmè. Lanmò fè bankèt. Men jou va jou, nou pap rete konsa. Solèy la va klere sou nou ankò, mwen kwè sa, nou pap dekouraje. Alò, kòmsi m santi yon moun k ap frape wi. Kiyès sa? Se Jasmine wi, manmi. Ah, antre non pitit fi m, antre cheri. Wè jodi a, ti zòn sa pou mwen l ap travay mwen pase byen frè. Yo, m bay depans son bon lajan e m ap zòn travay mwen bon, depi m pa pè depanse menm. Fò m antre nan ti zòn nan, ti zòn sa pou mwen l ap ye jodi a kanmenm. M pa pè depanse frè. Kòman w ye la, manman? Kòman sa cheri, e ou menm? Kòman w ye? Mwen la wi. Jan w santi w menm? Ah, mwen mèt chita. Chita, chita, cheri, ou konnen kay Chita. Ah, nou la, nou nan normal la, tou se ou konnen. Men m pa lè nou. Non, m poko janm fè l cheri. M poko janm paske m pa konnen, m ap rele matant lan. Matant lan di m konsa, li lakay mwen. Ou konnen jan bagay yo ye. Kounye a la, men li pa di matant lan se te pwoblèm l ap ban m non. Li di se peyi ki pa bon. Ou konnen jèn fi bò de nos jours e konsa yo ye. Wi, l ap al wè sa pi devan wi. Kounye a la, se sa ti cheri a. Kòm ou te di m pou m tann ou, m chita m tann ou. Tout bagay chanje, timoun san lekòl, lavi ap deperi, manman ap kriye, papa pa ka manje. Lapli tonbe, men solèy. Men kounye a misye ap vini men. Ta tou evoke misye misye. Yo, sa k pase menm nan wout la? Se nou ki peye konsekans, nou kriye, nou priye, men nou toujou. Yo, gen chans ou vini bonè, frè. Gen chans ou vini ak nou. T ap pi ri men. Menm si lanmou la, nou pèdi tout espwa ak sans. Maten an leve ak zam ap chante, lapè tounen istwa granmoun rakonte, travay pa genyen, lespwa disparèt, chenn yo pran lanmè, lanmò fè bankèt, men jou va jou, nou p ap rete konsa. Ey, mesye, chita la, chita la. Mesye, chita, mesye, chita la. Chita la. A pa m mete nou kote, mesye. Nou leve n deplase n pa menm rele m menm. Depi t ap fè tèt mwen cho menm. M ap chèche nou. Bon, mwen m panse tire yo tire n nan lari a. Sa k pase menm mesye, n pa bay respè. E pa pale frè m, mwen k ap pale. Respè ou pa bay. Non, mesye, bay si m gen manch mwen sou mwen la, mesye, m pete do pye nou, mesye. M ta vlèk pou nèg yo wi men. Lavi tounen soufrans, menm si lanmou la, nou pèdi tout espwa ak sans. Nou fè tout sa yo mande. Sa misye ap di la? Se pa timoun Pòtoprens avè ti gele misye ap pale la. Li pa konn sa nou menm n ap fè nan lari a. Bon, nou pa pran nou vann nou anba kout sa nou konte nou la. W ap pale avè nou la. Ou wè, konn sa w fè sa nou fè. Misye fè m fache wi, tande. M ta rayi moun a misye. Antouka, m ap pale avè misye. Paske m pa menm konnen si e vann wè vann nou. Di chak jou rapid. W ap pale, w ap pale la, w pa manke nan lòt nivo, nan lòt nivo li ta manke istwa, w ap pale. Lespwa disparèt, chenn yo pran lanmè. Lanmò fè bankèt. Nou menm, nou menm ki vòlè ti rad sa yo, n ap pale k ap vòlè. Pito pè dòmi, pa vle nou gaye nou. Kèk lòt jou yo di ap ban nou san, yo pa janm ban nou san. Kounye a, ap pale antouka. Mwen pa m plis pase la, se yon bagay m te bezwen di wi. Men m bezwen konnen ki desizyon menm apwopo de sa nou te pale an. Bon, ou konnen pitit, m poko janm fè anyen. Sèlman m konsantre m sou lapriyè. Paske m konnen lapriyè se kle. Men sèl sou sa m konsantre m nan moman, sèl sou lapriyè. Priye Bondye pou mwen, sa Bondye ka di pou pitit la. Bon, mwen m pap ba w manti, m ap mete w alèz. Ba nou panse se yon enterè nou genyen, fòk pou m parèt pi cho nan dosye a. La se mwen menm ki parèt pi cho nan dosye an, kòmsi m te bezwen ou konprann? Men, lè m te fin pale avè w dènyèman, m te konn di pèp la bay bon mwen, bon m mete pye m deyò, bon m fè pa m vle sa la tout sa nou ap pou n prepare nou sa nou ap bezwen pou nou ale pou pati. Mwen te ale kote moun nan. Lè m rive, moun nan di m konsa, ti gason an li la mouri. A kiyès w ap pale la? A kiyès w ap pale? An kaka, a kiyès w ap pale konsa la? Depoze wòch la. Depoze wòch la. Depoze. Sa k genyen? Sa k genyen mesye? Mesye mache, mache devan, devan, devan mesye, a yon kaka. Ap pale avè nou nan. Mache mesye. Mache frè, pa pale avè m. A yon kaka. Mesye mache. Kounya m di banm kouri vin tou sa, epi ou menm, sa w di a mesye si w vle jwenn li m pa konnen paske m pa ka toujou pase m pa ka. Oh e fou yo fè pitit mwen an fou oh e fou yo fè pitit mwen an fou moun sa ap jwenn ou oh jezi papa kisa m fè moun isi kisa m fè oh senyè ooh. M konnen sa pap rete konsa non. Lè m pran nouvèl sa, lè m tande bagay sa. Epi ou menm ou di ti gason tout bagay l ap fè, l ap bwè bagay dlo sal bagay. M tande se lekòl, manman lekòl, lekòl, manman al lekòl, lekòl. Genlè se ti bagay lekòl fè ti gason an. Paske Se sa lap mete e sa m kwè. Pito m pat tande sa m di, pito pat di m sa, pito pat di m sa map mouri map tou fou wi oh jezi. Sa byen fè m lapèn. Ou menm pitit fi ki fèt ki gen oh. Mwen menm m pa konn kòman li avèk. l ap priye, ou di w ap priye, w ap al levanjil, bagay sa yo. M pa konprann non, paske yon moun ap fè relijyon yo, anba relijyon p ap sove moun. Men lè w an danje, fòk mwen konnen on kote pou m ye. Mete Bib la, gade Bib la, mete Bib la, ou chita, epi si mwen gen bagay ki nesesè, paske si e konsa, n ap fin pase mizè akoz de moun, y ap tire moun nan men, n ap pase mal akoz de levanjil, levanjil. Ou konn bout moun bò isit. Bondye di priye. Ou konn bout moun bò isit kòman yo ye? Si yo tande mwen fè yon lòt bagay ki depase nan legliz sa, m pap ka vin ankò non. M pap ka al legliz ankò non. Pitit mwen. Antouka, pa gen pwoblèm cheri. Lè m gade lari a, tout bagay chanje. Timoun san lekòl, lavi ap deperi. Manman ap kriye, papa pa ka manje. Lapli tonbe, men solèy pa briye. Nou fè tout sa yo mande, men nou toujou pi mal. Nou leve, nou lite, yo kontinye kale pa. Fot Leta peyi m, se nou ki peye konsekans. Nou kriye, nou priye, men nou toujou nan menm dans. Fot Leta peyi m. Lavi tounen soufrans, menm si lanmou. Wi tantine. E bebe byen tande li nan vann. Leta peyi m. Li byen anvi fè ti bagay sa non men se pa yon pyès non. Fucking peyi, yon fucking peyi w ap viv ladan l, w al lekòl, fè pil tan, pil tan sou ban lekòl men, al fucking etidye, paran w ap depanse pil lajan pou lekòl, epi lè w byen gade men eta m. Èske w konprann sa m vle di w la, men eta m. Kounye a se moun k ap ban m ti bagay. Ki fucking peyi sa menm? Hein? Yon fucking peyi pa menm gen, pa gen dirijan ladan l. Tanke pou dirijan ta dirije, e nou k ap dirije dirijan yo. Hein? Yon peyi konsa e poukisa m ladann mwen menm? Lòt semèn nan la yo oblije m ap oblije lage kò m lòt kote menn. Menm ke se bwa m pran, menm ke se raje m pran, m lage kò m yon lòt kote. Imajine w, men Ann sèlman m genyen kòm yon moun ki la pou soutni m, pou sipò m, konprann, pou sipòte m. Konprann? Jodi a fè prèske plizyè, nenpòt 2 semèn m pa wè Ann. M pa konnen si se manman l, m pa konn ki pwoblèm Ann genyen. Pandansetan Ann pa konn pase 2 jou li pa rele m. E sanwont li ye, sanwont, sanwont anpil. Malgre m ap kriye nan kè m, twa pa vle sove. Mèsi anpil paske bay ti gason sa fò soufri anpil wi. Si se te volonte Bondye pou m pèdi pitit la m ap pèdi l men si se pat volonte Bondye nan syèl la m konnen m ap jwenn pitit la kanmenm. Gen 22 jou la sa ka pase la pa gen fèt. Se pou menm sa lè m ap chache manman m ap kriye. M pa konn petèt se jan m te bagay sa. Ou wè pitit mwen mete m alèz wi cheri. Ti gason m nan genlè. Bon, wè m ap ri. Bon, m pa gen anyen pou m di jiska prezan paske lavni ap deside sa k dwe pase k ap pase. Men, m pa ka di anyen paske. M ap priye sou sa, m konnen Bondye p ap kite. Ou wè pitit la wi. M wè l. Ou konnen moun sa yo se pa moun ki senp, yo gen bagay y ap montre. Ou konprann? Oh, moun sa k fè pitit mwen an sa Bondye papa. W ap jwenn avè l wi. W ap jwenn avè l, m konnen w pa nan dòmi, w pa konn fè moun mal. Lè nou konnen Ayisyen, Ayisyen rayi moun pou nenpòt bagay. Yo wè m gen filozòf, premye moun ki gen filozòf nan katye a se mwen menm. E sa k fè w wè lòt jou m ap pale m ap di konsa, m vle retire pitit la nan peyi a. Pase peyi m pa bon. Men sa k pase wi. Kounya la tifi a, e sa k fè m kite tifi a di. Malgre sa, mwen ki vle degrengole nan men m. Ok, kounya la m pran randevou, m pa konnen si m pale jodi pou l depeche l se pou l la fè. Paske se yon fanmi, se manman. Bagay sa yo ki pou regle sa. Bon, M kòmanse pase mizè pou timoun yo, fò m fin pase. Pandan m ap jwe la, m ap tou pwofite pale ansanm avèk ou. Sa fè 2 semèn m wè ou la, kòmsi m pa konprann. E 2 semèn nan pou ou vini la, ou pa vini avèk rad, ou pa vini avèk anyen. E m panse se kòmsi se nan vakans ou t ap vini. Fò m ta gentan okouran, manman w t ap gentan di m sa, anplis tou ou t ap vini, e pa konsa w t ap vini. Ou konprann? Epi men ou nan 2 semèn nan la, se sèl rad timoun yo senpleman w ap mete, ou pa gen rad, ou pa vin a rad pou mete. E sa k pase menm? E menm nan jounen timoun yo la, ti medam yo fin prepare yo achte yon pak pou ou pou ale, ou pa ale nan jounen an, sa k pase menm ti moun? M bezwen konnen paske m pa konprann, 2 semèn e ou pa janm konn. E pa anyen non tati sò. Ou konnen jan peyi m ye, pandan m t ap sot lekòl, kounye a te gen tire bò lakay mwen, kounye a grann mwen te di m pa rive. Kounye a m te tou pwofite vin lakay ou, e sa k fè ke m pa vin avèk yon grenn rad, men pa panse anyen vrè tati. Depi aprè, m te vle di w sa sensèman, men ou konnen ke m pa t jwenn opòtinite, e anplis m pa t jwenn tan, e sa k fè ke m potko esplike w de bagay. Tout espwa ak sans. Nou fè tout sa. Misye rantre banm kalòt. E mesye, sa n ap fè la? Nou gentan egare. Fè la mesye. Nou leve, nou lite, yo kontinye kale pa l. Fot leta peyi, se nou ki peye konsekans. Nou kriye, nou priye, men nou toujou nan menm dans. Kounya la, fò m fè tout sa ki depan de mwen menm pou m mete pitit la kanpe sou de pye. Paske se mwen ki manman pitit la, se mwen ki papa l. E mwen ki leve yo. E kounya la, enben pa gen pwoblèm non pitit mwen konnen m gon lòt dosye m ap jere ki pi fasil. E li m ap bat pou m fin jere apre sa, m ap rele w pou m ba w, pou m ba w. Ok, pa gen pwoblèm non, sèlman m mete w alèz, m pale avè w. Ou pran nimewo telefòn mwen, ou sèl pa fè fè m konnen. Dakò cheri, pa gen pwoblèm pitit. Lè jou randevou lan, m ap rele w, m ap fè w konnen. Antouka, m kontan.